Bonswa avèk tout moun, lè ke jis nou pral gade ti videyo sa, kòman nou ye e kòman nou te pase jou yo. Mwen espere ke ak Jezi nou anfòm e nou trè byen. Mwen pap janm sispann di yon gran mèsi avèk chak moun ki te chwazi pataje videyo m nan, ki te abòne, ki te chwazi kòmante e ki te kite yon like pou mwen. Mwen di yon gran mèsi pou sa. Jodi a dayè tout moun deja konnen se te Sè Nathalie ki retounen ak yon lòt videyo pou nou ankò. Jodi a kisa m pote pou nou e ki sijè mwen pote pou nou jodi a? Ou menm ki gen yon zanmi, yon sèl bagay mwen vin di w jodi a, pa kite zanmi fòse w fè sa w pa vle, rete sou desizyon pa w la. Dèfwa ou konn wè zanmi a byen pase, l ap byen mennen, men ou pa konn kisa l fè, ou pa konn ki sakrifis li fè. L ap byen pase, l ap byen mennen. Men ou menm, ou ta dwe menm jan avèk zanmi w lan k ap byen pase, k ap byen mennen an, men ou pa konn ki sakrifis li fè. Ou pa konn kote l t ale, l ap byen pase, l ap byen mennen an. Kite l pase jan l dwe pase a. Dèfwa nou menm, nou konn bliye kote Bondye soti ansanm avèk nou e nou bliye kote Bondye vle rive ansanm avèk nou. Men poukisa nou pa imajine nou? Si Bondye li menm, li t al chèche nou nan fon lanmè, e kounye a l vin mete nou kote nou ye a. Men poukisa nou sètoblije wè yon moun fason ke l ye pou sa l genyen? Nou toujou vle jan n ye a se konsa pou n ta ye. Li pa ka konsa. Yon sèl bagay m vin di w, tann jou pa w la. Sèlman pa kite zanmi fòse w fè sa w pa vle. Rete sou desizyon w lan e pou w rive kote w vle rive a. Dèfwa Senyè a li menm li konn fè sakrifis pou nou. Senyè a li menm li konn pase anlè avèk nou. Li pase chemen koupe avèk nou pou l ka rive kote nou vle rive a. Dèfwa Senyè a li menm li konn pase anba lanmè ansanm avèk nou. Se paske l konnen ènmi an li menm. Li pa ka pase anba lanmè a, li pa ka naje. E pou rezon sa l chwazi pase anba lanmè. Dèfwa, Senyè a li menm, li konn chwazi pase anlè avè nou, nan yon parachit ansanm avèk nou. E paske l konnen ènmi an pa ka monte anlè a pou l rankontre ansanm avèk nou, se pou rezon sa. Li chwazi pase anlè ansanm avèk nou, e l chwazi pase anba lanmè ansanm avèk nou, se pou ènmi an pa gen kontwòl nou. Men poukisa nou bliye a chak fwa Senyè a fè yon bagay pou nou? Nou engra nou pa janm sonje sa Senyè a fè pou nou. Sispann kite zanmi fòse w fè sa w pa vle, rete sou desizyon pa w la e Bondye ap fè wout ansanm avè w. Dèfwa, olye pou nou ta di, Pouki se mwen? E paske Senyè a li menm li konnen chay sa l ba w pote a. E paske l konnen w ka pote l, e pou rezon sa l chwazi ba ou l, pa di pouki se ou. Olye ke ou ta di pouki se ou, di Senyè ban m fòs, ban m kouraj pou m reziste ansanm ak tout sa ki ta vini, ansanm ak tout pwoblèm ki ta vin anfas mwen. Malgre pwoblèm, difikilte, lavi, se vre, men Senyè a toujou la. Olye pou di Senyè pouki se mwen, di Senyè ban m fòs, ban m kouraj, epi devan w a konprann pouki. Dèfwa vi a parèt nwa, moman yo difisil se vre. Ou pa ka fè anyen pou tèt ou, sèlman fè Senyè a konfyans. Se pa pou san rezon. Senyè a ap pase wout dekoupe ansanm avè w. E pa pou san rezon, Senyè a li menm, li pase anba lanmè ansanm avè w. Se pa pou san rezon, Senyè a li menm li pase anlè nan yon parachit ansanm avè w. Se pou ènmi an pa gen kontwòl ou. Dèfwa menm ou menm, ou konn ap di, mezanmi, poukisa Senyè a pase lwen avè m konsa? E paske l gon kote l vle rive ansanm avè w. Jodi a se te sè nou Nathalie. Ni m pa t vin pou m rete. Jis sèlman se sèl konsèy sa m te vini pou m te pote pou nou. Sèlman, pa kite zanmi fòse w fè sa w pa vle. Rete sou desizyon pa w la, paske Senyè a fè anpil sakrifis pou ou. Sonje sakrifis Senyè a te fè pou ou, pou l rive avè w kote ke vle ou vle rive a. Kote ou vle rive a, l ap rive ansanm avè w. Sispann fè zanmi an konfyans. Pa kite l fòse w fè sa w vle. Yon sèl bagay mwen vin di w jodi a, rete sou desizyon pa w la, e pou Senyè a pase ansanm avè w. Olye w di Senyè pouki se mwen, di Senyè ban m fòs, ban m kouraj pou m sipòte ak nenpòt pwoblèm ki vin anfas mwen, pou m goumen ansanm avè l. Dèfwa nou konn pa vle double klas kay Senyè a, nou toujou ap sote klas. Lè l vini, l pa ka jwenn nou kote l te mete nou an. Yon sèl bagay mwen vin di w, pa sote klas kay Senyè a, rete double klas e w ap reyisi kanmenm. Dèfwa lè Senyè a pase w yon eprèv, malgre lè moman an vin pi nwa, pi difisil, vin pi plis, ou pa konn si pou monte, si pou desann. E lè sa l pral pase ansanm avè w, l ap gade kat ou. Yon sèl bagay mwen vin di w. Pa kite zanmi fòse w fè sa w pa vle. Rete sou desizyon pa w la. E w ap wè sa Senyè a ap fè pou ou. Jodi a se te sè w Nathalie ki te pote konsèy sa a pou nou. M konnen ke chak moun ap jwenn yon bagay ladan l. Pa kite zanmi fòse w fè sa w pa vle. Rete sou desizyon pa w la. Mwen pa t vin pou m rete. Se sèl sa m te pote pou nou. M kwè ke n ap rewè nan yon lòt ti videyo ankò. Babay. A la pwochèn nan yon lòt ti videyo.